Mesye, mesye dam lasosyete, depi lapolis arete yon moun, li metrize l, li pa gen dwa tape l. Men se ki moun? Se ki moun? Fò n pa bliye si eta de dwa te respekte atravè mond lan, t ap gen plis krim ki komèt wi nan mond lan si sa te rive respekte. Pafwa fò w antre nan anachi a menm wi pou rezoud pwoblèm ensekirite, pou rezoud yon seri de lòt pwoblèm ki egziste. Jodi a, nou dwe konprann, gon teyori ki dwe aplike ann Ayiti. Pafwa pou mete lòd nan dezòd, fò fè dezòd. An, lè bandi a atake lapolis avèk zam, a yon bout baton pou lapolis atake l? An, jodi a, anpil nèg k ap pale de komisè Muscadin k ap fè yon travay enòm. Nèg k ap fè pale zuzu, k ap pale fransè, k ap fè dilatwa. Lè yon kote lalwa pa ka aji, se dezobeyisans sivil wi. Nou bliye si pouri Latortue te konn ap fè tout vye rizib sa yo, nan yon seri de deklarasyon li te konn ap fè. Katouch nan mouda vagabon. Kòman w konprann nèg la gang, li te konn pè lontan pou l di l se gang, lontan se te zenglendo, kounye a nèg la fè videyo pou l di w wi l se gang avèk gwo zam fannfwa nan men l. Kòman w konprann ke nèg la gang, medsen pa epanye, avoka pa epanye, elèv pa epanye, etidyan pa epanye, pwofesè lekòl pa epanye, ti machann pa epanye, antreprenè pa epanye? Rache moun, lage yo, mete yo nan bouwèt, pwomennen, fè videyo lage yo. Kounye a jodi a lè y ap metrize vòlè, y ap mete bal nan mouda vagabon pou gen plenyen, pou gon dwa de lòm. Dwa de lòm se pos, mwen menm pou mwen menm dwa de lòm egal, dwa de lòm an Ayiti est egal avèk pwostitisyon. Jodi a, nou panse farin nan pa dwe vin nan menm sak. Jodi a si yon moun bezwen bay konsèy, al jwenn prezidan Salvador a ba l konsèy. E jodi a, nenpòt komisè gouvènman an, nenpòt komisè de polis la, nenpòt nèg k ap dirije peyi a, si w pa ka fonksyone a la manyè de prezidan Salvador a, nou fèk kare viktim. Wadly Miton, pou lajenès la.